Madam, mesye, pa bliye ke n ap resevwa donk le prezidan Jovenel Moïse a l'émission Matin Débat. Mentnan, prezidan Jovenel Moïse, 1, 2, 3, 4. Aprè manda w la, kisa w ap kite konkrètman an tèm de refòm? M ap kite peyi a elektrifye, m ap kite wout Kafou Jòf an Safolè, m ap kite baraj irigasyon Maryon, m ap kite konstriksyon baraj nan Latane. Aktyèlman la a, n ap mete men nan Masak, baraj Masak nan Nòdès. N ap kite konstriksyon wout Hinche, Baryè Batan. Sa vle di yè m pran angajman devan moun Dondon e minis travo piblik lan, pa yè, avanyè, minis travo piblik lan t ansanm avèk nou. Nou pran angajman devan moun Dondon e gen ti pon, yon ti pon k an bwa la tou, m te desann ladann vizite l, ke minis lan, gen m al vizite pon ki genyen nan direksyon depatmantal Lwès, paske m kwè ke minis lan mete m okouran, sa gen 5 mwa, nou resevwa de platfòm de la Banque mondiale, se prè de 500 mèt lineyè, plis de 500 mèt lineyè, sa vle di se kote ou ka fè plizyè pon nan peyi a. N ap kite, e m pale de elektrifikasyon, n ap kite plis de 15 mil ekta tè wouze avèk de sistèm solè. Sa vle di fò n pa bliye ke peyi a gen solèy agogo, men malerezman nou pa janm itilize solèy la pou n wouze tè. Nou menm se sa n ap fè, lakay pa w Louko, nan plèn Gonayiv. Dayè, m te pase sa, sa gen petèt yon mwa, men m di yo ke m ap tounen anvan 31 desanm, fòk tout ponp ki mache ak o dyezèl nan plèn Gonayiv yo, sa vle di m kwè yo anviwon 39, men gen nan yo ke yo di m ke zòn yo tèlman yo konstwi yo, sa vle di zòn yo polye, gen 32 sistèm ki prè pou pran sistèm irigasyon solè, m mande pou yo mete sistèm irigasyon solè nan tout, m kwè ke LABID ban nou yon kout men nan sans sa a pou finanse prè de 29 e nou menm nou gentan finanse petèt 3 ou 4 nan. Leta pa gen santral pèsonn ke l ap janm sezi. E se pou sa nou wè m la jodi a. 144 milyon dola de 2014 a 2019 versus 8 jeneratris ke n jwenn la. E se menm ETRAC sa ki kòmande jeneratris sa yo. Se de Caterpillar yo ye, ki ekivo a 9,5 megawat. Pa bliye sa m sot di nou. Tigwav ki gen 6 megawat enstale, se sèlman 1,5 megawat li resevwa. Jodi a, n ap voye 4 megawat Tigwav. Sa vle di Tigwav ap pral resevwa 4 jeneratris nèf. Se yon sèl Leta k genyen. An atandan ke building yo poko fini, mwen menm mwen te toujou di l, ti rès la, se pou ou, pèp ayisyen. Lè m di se pou ou, ti rès la se pou moun Tigwav, ti rès la se pou moun Okay. M pran desizyon, jodi a, m ap voye 4 jeneratris sa yo Tigwav, e m ap voye 4 lòt yo. Sa vle di gen 4 megawat ki pral Tigwav, gen 5,5 megawat ki pral Okay. E sa m ap m pwofite pou m di moun Tigwav ak moun Okay, yo menm jodi an, m mande notab ki nan vil sa yo, notab ki nan vil Tigwav, notab ki nan vil Miragwàn, notab ki nan vil Okay e tout lòt komin ke gwoup sa yo pral alimante, fò nou reyini avèk delege yo, avèk majistra yo, fò nou reyini avèk tout lòt moun nan kominote a pou n al gade kouman afè peye kouran an, paske pa bliye, nou pa fè gaz isit. E sa ke n ap voye Okay, jeneratris sa yo ke n ap voye Okay avèk Tigwav, Dèlko sa yo, fò n pa bliye sa, s on operasyon pwovizwa. Se pa de jeneratris ki pral la pou rete vitam aeternam, paske pa bliye n ap fè yon refòm nan sektè enèji a. Gon pwen ki enpòtan ke m te vle fè anvan ke m ale, se pri jeneratris sa yo. Èske n sonje sa m sot di nou? 2 milyon dola pa mwa. M sot fè yon ti egzèsis avèk nou, 2014 a 2019, sa fè 144 milyon dola. Nou wè tout jeneratris sa yo nèt, sa vle di 4 pou Okay, 4 pou Tigwav avèk Miragwàn. E sa, lè m di Tigwav ak Miragwàn, pa bliye non, se tout kote nou sonje ke santral Tigwav la te bay limyè. Lè m di Okay, fò n pa bliye non, se tout komin nou konnen ke santral Okay la bay limyè wi. Nou konn konbyen kòb tout jeneratris sa yo koute? 2 milyon 300 mil dola. Ouvè zòrèy nou pou n tande. 8 jeneratris yo pral limen ni Okay ni Tigwav, ki te koute Leta ayisyen chak mwa 2 milyon dola, yo tout nèt koute la pou achte yo 2 milyon 300 mil dola. M vle pou sa a pou l rete nan tèt chak grenn Ayisyen. Pou n konprann lè m vini m di fò m libere Leta a. Moun ki kaptire Leta yo fò m retire men yo, grif yo sou li pou m libere l la, n a konprann sa sa vle di. 2 milyon pa mwa, 2 milyon 300 mil pou tout jeneratris yo. Plèn. Trè byen. Kouran 24 sou 24, kèlke petites précisions. Et où en est-on? Jodi a nou nan, ann pran egzanp. Alò, n ap di w, n ap di, madam, mesye, nou menm Maten Deba, nou konstate gen plizyè kote ki pa t gen kouran. E, pa egzanp, Machan Desalin, donk, ki pa t gen kouran, donk gen kouran 18 è pa jou, gen Jeremi ki pa t gen kouran, gen kouran 18 è pa jou. Peti Twou de Nip. Peti Twou de Nip. Donk, kouran 24 sou 24, se yon reyalite ke l ap ye? Li pa gen, nou pa menm gen chwa. Fè, piga nou bliye nou nan 21èm syèk. Nou nan lemonn, li vin yon vilaj jodi a. Sa vle di Ayiti, nan 43 milyon moun k ap viv nan Karayib la, gen 9 milyon k pa gen kouran. Nan Karayib la total, gen 7 milyon se ann Ayiti yo ye. Kòman moun aksepte sa? Li inakseptab. Sa vle di m pa menm kwè pou yon moun ap pale m de chwa, ke prezidan ap pale pwomès. Se pa, fòk peyi a gen kouran. Sa vle di mwen menm anvan m ale se pou peyi a gen kouran 24 è sou 24. Mwen te di m ap mete l nan. Ou toujou kenbe 24 è sou 24 la? Min biznis. Sa w di la prezidan? Ou pa pè pou pase kòm yon mantè prezidan? Jamè. Ou pa pè pou pase kòm yon mantè prezidan? Leta pa gen santral pèsonn ke l ap janm sezi. E se pou sa nou wè m la jodi a. 144 milyon dola de 2014 a 2019 versus 8 jeneratris ke n jwenn la a. E se menm ETRAC sa a ki kòmande jeneratris sa yo. Se de Caterpillar yo ye, ki ekivo a 9,5 megawat. Pa bliye sa m sot di nou. Tigwav, ki gen 6 megawat enstale, se sèlman 1,5 megawat li resevwa. Jodi a, n ap voye 4 megawat Tigwav. Sa vle di Tigwav ap pral resevwa 4 jeneratris nèf. Se yon sèl Leta k genyen. An atandan ke bilding yo poko fini, mwen menm mwen te toujou di l, ti rès la, se pou ou, pèp ayisyen. Lè m di se pou ou, ti rès la se pou moun Tigwav, ti rès la se pou moun Okay. M pran desizyon, jodi a, m ap voye 4 jeneratris sa yo. Tigwav, e m ap voye 4 lòt yo. Sa vle di gen 4 megawat ki pral Tigwav, gen 5.5 megawat ki pral Okay. E sa m ap m pwofite pou m di moun Tigwav ak moun Okay, yo menm jodi an, m mande notab ki nan vil sa yo, notab ki nan vil Tigwav, notab ki nan vil Miragwàn, notab ki nan vil Okay e tout lòt komin ke gwoup sa yo pral alimante, fò nou reyini avèk delege yo, avèk majistra yo, fò nou reyini avèk tout lòt moun nan kominote a pou n al gade kouman afè peye kouran an, paske pa bliye, nou pa fè gaz isit. E sa ke n ap voye Okay, jeneratris sa yo ke n ap voye Okay avèk Tigwav, Dèlko sa yo, fò n pa bliye sa, s on operasyon pwovizwa. Se pa de jeneratris ki pral la pou rete vitam aeternam, paske pa bliye n ap fè yon refòm nan sektè enèji a. Gon pwen ki enpòtan ke m te vle fè anvan ke m ale, se pri jeneratris sa yo. Èske n sonje sa m sot di nou? 2 milyon dola pa mwa. M sot fè yon ti egzèsis avèk nou, 2014 a 2019, sa fè 144 milyon dola. Nou wè tout jeneratris sa yo nèt, sa vle di 4 pou Okay, 4 pou Tigwav avèk Miragwàn. E sa, lè m di Tigwav ak Miragwàn, pa bliye non, se tout kote nou sonje ke santral Tigwav la te bay limyè. Lè m di Okay, fò n pa bliye non, se tout komin nou konnen ke santral Okay la bay limyè wi. Nou konn konbyen kòb tout jeneratris sa yo koute? 2 milyon 300 mil dola. Ouvè zòrèy nou pou n tande. 8 jeneratris yo pral limen ni Okay ni Tigwav, ki te koute Leta ayisyen chak mwa 2 milyon dola, yo tout nèt koute la pou achte yo 2 milyon 300 mil dola. M vle pou sa pou l rete nan tèt chak grenn Ayisyen. Pou n konprann lè m vini m di fò m libere Leta a. Moun ki kaptire Leta yo fò m retire men yo, grif yo sou li pou m libere l la, n a konprann sa sa vle di. 2 milyon pa mwa, 2 milyon 300 mil pou tout jeneratris yo. Wi, men anfèt, nan batay pou refòme e dans l'opinion, gen moun ki kwè ke se yon chasse aux sorcières e ke gen de sektè ke w ap kraze e o pwofi d'un lòt, gen moun ki panse ke ou pa ankouraje donk lantreprenarya pratikman nan peyi a, e sa pa rive sou ou? Si pou n ankouraje sa m wè a la, se li ki antreprenarya. Lè yon nèg ploge yon plòg, se yon enprimant ki pa pran papye, ki pa pran lank, sa vle di ki paperless, ki inkless. Yo epi enprimant sa a ap enprime yon grenn bagay lajan ki pral nan pòch yon sèl kategori moun. Si se antreprenarya sa pou m ankouraje, m ap toujou dekouraje l e m ap mande prezidan k ap vin apre m nan kontinye dekouraje l. Paske antreprenarya sa yo, se povrete ke yo bay, antreprenarya sa yo, se kouri li yo fè ke pèp kouri dèyè dirijan politik. Popilasyon. La m di nasyon an sanwont lan. Yo sanwont anpil wi. Yo sanwont nan dènye nivo wi frè e sè. Yon manifestasyon ki t ap fèt, yo t ap monte ansanm avèk cha yo. Lè yo rive bò baz polis yo, yo gentan aranje yo ak polis yo. Epi lapolis bloke. Li menm, Rica, Nenel Cassy, gang SDP yo. Li rele yo, li di, vini mesye kote nèg ki t ansanm avèk nou yo. Vini nou pral pale ansanm ak mesye yo. Pandan yo pase dè cha a. Sa vle di lapolis gentan fè kouvèti pou yo, li pwoteje yo, epi yo gaz nan mouda pèp la, yo gaz, yo gaz, yo gaz, yo tire gaz nan tout direksyon, bonbade moun ki t ansanm ak yo a. Epi lè yo fin fè aksyon an, yo pral kanpe nan radyo, Woy! Jovenel Moïse mete lapolis pou kraze mouvman pèp la. Batay la ap kontinye! Nou pap kanpe! Wi, lapolis ap ba nou gaz! Lapolis ap touye! Yo menm wi ki fè l. Bon. Kite m montre w ka panse se mant. Ou wè la? La frè e sè, yo ap monte ansanm ak cha. La yo rive, lapolis kanpe yo. Men Evalyè. Men Evalyè minoritè. Humm men Evalyè minoritè men ni men ni. Ou tande sa l di wi. Men vini vini mesye, vini mesye nou pral pale, nou pral pale ansanm ak chèf yo. Kite l fè nou tande pèp ayisyen. Sa e Evalyè minoritè, lè l rive Etazini l minoritè. Ala traka pou lave kay tè. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti, la repiblik dè koken, sèl vòlè yo k ap rete. Lè politisyen fin kraze peyi Dayiti, bloke wout, vide lwil sou tèt mòn, touye prezidan. Yo debake Etazini ak pitit yo, yo al swiv ti match, epi gang menm gaye 4 kwen peyi Dayiti, pèp ayisyen pa ka fonksyone, se kaboupou. Sa sa vle di? Yo toujou minoritè. Minoritè nan kisa? Te janm gen minoritè gen majoritè? Se pa nou tout ki vòlè leve men kòb desann men kòb la. Vote pou lajan, vote kont lajan. Minoritè. Minoritè nan kisa? Nou pral pale ansanm ak chèf yo, kite l fè nou tande pèp ayisyen. Sa e Evalyè minoritè, lè l rive Etazini l minoritè. W ap wè kòman polisye ouvè ba yo pase tou, li pran yo. Tande nèg kavèn ou yo vini vini vini. Epi nèg yo gentan fin pase dèyè do cha a, yo fin jwenn pwoteksyon, se konsa plan te monte, yo pa ta pral okenn kote vre. Epi lapolis epi le pèp. N. Gaz. Moun kouri. Epi men, men, men vye pèp la. Sa se vye pèp la. Yo bonbade mouda la gaz epi tout politisyen yo gentan pase, yo al kache. Ou pa ka vini ansanm avèk yon ekip moun w ap pase moute nan manifestasyon, ou pase sou pretèks yo al negosye. Manti. Yo konnen sa k ap fèt la. Epi men, men jwèt politik la. Men sa yo renmen lè popilasyon ap kouri, gaz! Woy! Epi yo pral pran sa kòm diskou pou nou. Popilasyon ap mouri anba gaz lapolis pa vle yo manifeste. Batay la ap kontinye. Menm yo menm nan, pa bliye menm vakabon vòlè sa yo ki te fè pil lis pase 2000 inifòm mete sou gang Fantom 509 distribye ap kidnape moun. Konn sa m di w la yo fè fake inifòm mete sou gang frèzesè pou bay pwoblèm pou tire nan manifestasyon. Lè yo fin pase, manifestasyon an konn kòmanse. Yo fin pase. Yo fin fè prezantasyon nan laprès apre sa w pa wè yo. Kou bal la ap tire se pa janm yo menm k ap pran bal. Vye pèp la k ap pran l e pèp sa trè sanwont. W ap toujou jwenn yo dèyè ti vòlè sa yo ankò. Men. A e lapolis k ap fout yo gaz. Pandan ke moun ki te nan tèt manifestasyon, hein, ki t ap di w la batay la, li menm li pa pran sant gaz la menm. Li pa pran sant li. Non li pa pran sant li pèp ayisyen. Lapolis kraze manifestasyon epi yo menm yo gentan pase, yo ap griyen dan yo la. Se konsa politik la fèt. Yo pase dèyè do cha. Yo pa pran gaz. Lapolis gentan pwoteje yo. Se konsa kou a te monte. Yo te konnen pral gen baz la la. Yo gentan planifye. Men yo. Ok? E konsa kou a fèt. E konsa yo jwe jwèt la. A la frèzesè. E. Antreprenarya sa yo pa pèmèt ou bay rezilta paske se de antreprenarya lè w ankouraje yo ki ranplase Leta. Fanmi ki gen orijin Afrik kote 95 pousan Ayisyen yo soti. Fanmi Ayisyen rele ti nèg nwè tèt grenn lan. Yo menm yo plis nan administrasyon piblik la, kidonk nan Leta a. Ebyen la peyi a vin pati konsa. Ou jwenn gwoup moun ki fòme boujwazi a ann Ayiti a, epi sektè prive dè zafè la tou, ki gen ladan l mesye milat yo, siwolibanè, mesye jwif yo, tout moun sa yo. E se nan gwoup sa a ou jwenn koriptè yo. Se moun ki posede lajan, k ap achte moun, k ap itilize moun. E anfas la, ou jwenn gwoup moun ou rele ti nèg nwè tèt grenn nan, ki direktè prèske tout bwat Leta yo. E se nan gwoup sa a ou jwenn kòwonpi yo, sa k ap chèche bèl avantaj, pou gen bèl ti kay, pou okipe fanmi yo ki aletranje. Bon, sitwayen sa a di nou kijan l prezante nan palman an. Sektè prive dè zafè la, Madam Bonhomme, li okipe totalman palman ayisyen an jodi a. Li kontwole l totalman. E se trè klè ke gen de lajan, si w pral chèche yo nan sikwi piblik la, w p ap jwenn yo. Paske sa yo fè, gon mouvman sentiwon ki fèt. Yo di, ekoute, ou menm, ou gen dwàn nan men w, degaje w, ou gen 50 depite pou jere. Ou menm, kisa w gen nan men w? Ou gen DGI oubyen w gen ona, ou menm w ap jere 40, w ap jere 20. Ebyen, lè w mete 2 gwoup sa yo ansanm, li jis ba ou Ayiti nou tout konnen jodi a la, pèsonn pa ka viv ladan l lan. E Leta nan misyon l, li la pou bay sèvis, ok, li la pou kreye byennèt a majorite a. Se yon byennèt kolektif. Sa vle di si jodi an konsta ke m fè a nan tip dantreprenarya sa n ap pale a la, se sa l pote, se mizè, se soudevlopman, se ensekirite, se grangou, li menm n ap dekouraje l. E n ap dekouraje l jiskaske dènye jou nou gen pou nou fè sa. Alò, anfèt, Ayiti, sa se yon peyi pyeje. Ah, men se si. Pris an otaj kanmenm, kèlke pa. Leta e kaptire, frè. Se pa yon kesyon de mwen menm jodi a, se mwen ki, se pi gwo temwen k la pou di l, pa gen pèsonn ki ka di l pase m, paske m anndan l. Leta e kaptire. Li kaptire pa yon kategori de moun ki konprann pa, pafwa ou pa menm kapab fè diferans ant moun yo e Leta. Sa vle di se yon gwo pwoblèm. Sa vle di ou. Donk se tout yon sistèm, se tout yon machin. Ki byen huile, ke jodi a m chèche m ap mete yon ti sik ladan l, men nèg yo pa vle m lage sik la nan motè a, paske motè sa fò e kraze l kraze. Si nou pa kraze motè a, fòk motè a kraze. Si n pa kraze l, motè sa pou n rekòmanse, paske motè sa l ap mennen peyi a nan katchouboumbe. Paske se pa posib pou 4, 5 moun, oke, monopolize de resous ki ta disponib pou 10, pou 10, 12 milyon moun. Prezidan, se yon gwo deklarasyon w fè la wi. Men se, Li pa posib pou 4, 5 moun monopolize resous ki pou 11, 12 milyon moun. Se yon gwo deklarasyon wi, prezidan. Ah, men se si. Alò, partan de, alò, partan de deklarasyon sa prezidan fè a, èske prezidan de la Repiblik la, li menm, e nou konnen nan moman kote l ta pral nan eleksyon, e te gen de moun ki te sipòte w, e èske pa gen de moun, daprè ou menm, ki kapab di, men prezidan an, gon gwoup moun ki te sipòte l, èske jounen jodi a la, li pa aji o pwofi de lòt moun sa yo, yo menm ki te konn ede w anndan kanpay e ki fè pati de sektè prive sa a, e jounen jodi a la, gon gwoup de moun ki yo menm kanpe anfas ou. Kòman ou menm ou apreyande kesyon sa a? Ban m di w. Se yon antreprenè m ye. Sa vle di fè biznis gen règ yo. Li gen règ li. Pou fè biznis ki sa l ye? Si w pa gen lajan pa w, ou prepare yon dosye, ou fè yon plan dafè, ou al nan enstitisyon finansyè, yo prete w lajan. Mentnan, kòb ou prete a, ou travay pou peye taks ou ak enpo w, ou fè benefis ou, ou mèt gen kantite lajan lide w di w nan sans sa. Kèlkeswa volim kòb ou rive genyen an, sa se lajan w. Se yon antreprenè m ye. Sa vle di lè 2 moun se konsa, nan jan m di a, ke yo deside fè biznis, sa vle di on moun nan sans sa te sipòte m nan kanpay, m pa gen okenn pwoblèm pou m gen ak moun sa. Men lè on nèg te konprann ou te sipòte m nan kanpay, se paske ou te gen on kontra malatchonn pou m te jere pou ou, koupe men w. Ah bon? Enben. Mwen vin, mwen la a, m vin devan nou paske m te vin pran pouvwa nan men nou. M te vin pran pouvwa kote m te di nou zam ki nan men nou an, kat idantifikasyon nou, kat elektoral nou. Se li menm mwen di lè pou m te mete l nan in nan se nan bank ke m depoze l. Se sa m vin tounen ban nou maten an. Mwen vin di nou, kote nou voye m nan apre katran, eksperyans ke m fè, fè m konprann ke peyi sa a, gon sistèm ki etabli ladan l, avèk yon kategori moun, ki yo menm yo di se yo k moun, epoutan nou menm nou pa moun. Epoutan gade m, gade nou. Sistèm sa a ki di nou pa moun nan, se prezidan peyi kote sistèm peze souse sa a ye, se prezidan peyi sa a m ye. Jodi a m pran desizyon sistèm sa a, m ap kraze l nan non. M ap kraze l. Poukisa m ap kraze l? Se paske s on sistèm ki konstwi e se pa depi jodi a l la m vle nou konn sa. Menm sistèm sa a, se li menm ki te pran nou soti jis ann Afrik. Li kenbe nou nan esklavaj pandan plis pase 300 zan. Lè nou gen on moun ki te pran desizyon, ki pran tèt lame endijèn nan, li ban nou endepandans, Vètyè nan Nò, an 1803, an novanm 1803, an oktòb 1806, 3 zan apre yo tiye l, sistèm nan rejenere tèt li depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye Otoudinò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo ou p ap ka vin sèvi yo. E m konnen m te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou nou wè. panse m ka ret avè nou, m p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou nou wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa ke m konstwi a, se sistèm sa, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik, avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè, povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnapin, se yo menm ki bay, e fò m di nou sa k sa yo sèvi tou wi, yo mèt tout sa y ap fè a, se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la mesye, ban m fè yon ti pale ak nou, poukisa n fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn, m deside pale avè w maten an. Oligak kowonpi sa k ap tande m, k ap gade m lan. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje? Se sa m te reponn ou. Ou te tèlman pè. Ou te tèlman pè, lè m fin reponn ou konsa. Se sa m te reponn ou. Ou te tèlman pè, ou te tèlman pè, lè m fin reponn ou konsa, ou fè plizyè ti mwa ou pa vin nan peyi a. Jodi a m ap di nou, m pa vin la pou m pèsekite nou, mesye. E m vin di nou jodi a, prezidan sa a tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sèl Pòtoprens ki gen 4, 4 èdtan kouran pa jou. Se sa l vin di nou. Prezidan sa a li vin di nou konsa. Se pa posib pou depi Desalin fin mouri, on moun pou soti Gonayiv pou l ale Pòdepè l oblije fè 4, 5 èdtan. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, lè gen solèy, se pa kriye pou moun yo ap kriye, li vin di nou konsa ke solèy la m ka fè l tounen dlo. Sa vle di nou ka met sistèm ki mache avèk solèy pou wouze jaden yo. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, on milyon moun k ap travay nan agrikilti yo, 284 rivyè k pral jete nan lanmè yo, prezidan sa a vin di nou mesye mete tèt avèk li pou nou konstwi baraj sou tout rivyè sa yo, pou nou wouze jaden yo. Menm jan sa kòmanse fèt, baraj Maryon k pral inogire la a, le premye me, E baraj Latànri k ap konstwi jodi a moun Malfeti k te konn inonde, yo pa wè dlo a ankò. Men yo pa janm poze tèt yo kesyon kote dlo k te konn inonde yo a? Yo pa janm poze tèt yo kesyon sa a. Se sa prezidan sa a vin di w. Prezidan sa a vin di w konsa, ou menm ki te gen kontra sa yo nan men w, ke l koupe yo ki fè w mal la, ki fè ke jodi a tèt ou pati, yon sèl pwoblèm ou genyen. Tande mesye, ban m pale avè nou. Bon m te di ti rès la e pou pèp la. Bon kounye a se yon ti rès manda k deranje nou. Sa nou vle ak ti rès manda la? Yon ti rès manda? Se yon ti rès manda? Bon ban m di nou. Poukisa nou pat pè katran epi nou pè ti ane a konsa? Hein? Yon ti rès manda? Se sak deranje nou mesye. Mesye fò n pa bliye, m ap pale avèk nou oligak kowonpi nan peyi sa. Sonje nan kanpay mwen sa m te di? Mwen te di au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Jodi a, M deside pou m kòmanse pale ak pèp mwen ankò paske se yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs. Men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm Ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a koke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gen yon grenn bòs pèp ayisyen. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa a ke n konstwi a, Se sistèm sa a, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè, povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnaping, se yo menm ki bay, e fò m di nou sa k sa yo sèvi tou wi, wè ben tout sa y ap fè a, se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la mesye, ban m fè yon ti pale ak nou, poukisa nou fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn, m deside pale avè w maten an. Oligak kowonpi sa k ap tande m, k ap gade m la. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje? Ban m di nou, se kouraj yon moun se li k pou fè w konn ki kote w vle, kote w ye, kote w prale. Jodi a, konviksyon pa m, mwen kwè ke peyi sa a, mete kouran ladan l, se yon obligasyon. Dayè, se yon jistis sosyal li ye. Donk ou min sou sa avan w kite pouvwa a, M ap kite kouran nan peyi a. Ap gen kouran 24 sou 24. Wi sir. Trè byen. Paske, paske anfèt se sa peyi a merite. Se li l merite pou ke endistri devlope an Ayiti, se li l merite pou ke kredi bay nan peyi a. Paske poukisa kredi pa ka, moun pa ka jwenn kredi? Se paske baz yo, yo pa genyen yo. Lè yon moun al prete yon kòb pa egzanp jodi an pou l ta fè yon izin, ann di pou l fè yon abatwa. Gen lòt moun yo menm ki pwodui poul. Yon egzanp mwen pran. Yon abatwa kote pou abat poulè e ot pou vann poulè pa an mòso. Men premye sa pou gen se kouran. Men si peyi a si l pa gen kouran kòman moun nan k ap al pwodui kouran l ap pwodui kouran a 32 santim, 35 santim. La n ap pale fòk gen, lè m di kouran, fòk kouran de kalite. E fò pri yo respekte tou. Sa vle di nan endistri pa egzanp, fò moun ki pral gen kouran nan endistri yo, fò yo ka gen yon pri kote yo kapab ki konpetitif pa rapò a lòt peyi ki gen nan Karayib la. Trè byen. Alò, politik yo, jodi a, èske nou ka di ke le prezidan Jovenel Moïse est confortable politiquement? E vi ke pa genyen manifestasyon a menm rit la ankò, e pa gen de manifestasyon ki reyisi menm jan, anfèt, an 2019, nan kad peyi lòk, E jodi a si w ka di ke w konfòtab politikman? Si m ta kapab kanpe kòm yon prezidan pou m ta di nan sitiyasyon sa a m konfòtab, m se yon iresponsab. Dayè se pa se pa janm sa n ap chèche, nou p ap chèche. Se pa anfèt lè pa gen manifestasyon nan peyi a epi pou di tout va bien. Sa ki enpòtan jodi a, se ke gen yon nivo de konpreyansyon ke popilasyon an kòmanse genyen avèk de refòm ki difisil ke nou te kòmanse. Nou te gen dwa pa t fini yo. Nou te gen dwa, jan sa fèt toutan, se ke isit an Ayiti, depi yon moun reflechi chanjman, y asasine l, yo kouri dèyè l, yo egzile l, yo anprizone l, e yo lapide l. Sa vle di se yon peyi kote, anfèt, gon, se sa k fè m pale de sistèm nan. Ou gen les maîtres du système, les gardiens du système, les héritiers du système, les privilégiés du système. Mwen menm, si m ta di w pou jodi an, pou m ta santi mwen, m pa kwè ke se yon non konfò. Okontrè, se pou sa, se moman sa m travay pi di. Pou m rive pale ak maksimòm de moun ke posib, pou yo menm tou, menm jan mwen wè sa petèt yo poko wè. Se pale avèk maksimòm de moun ke posib pou wè kouman pou n ta kab fè yo wè ke refòm, jan m sot di l la nan son stasyon de radyo sè, ke refòm mwen yo, yo difisil, yo pa ka genyen konsensis sou yo. Sa vle di nan mete limyè nan yon peyi pa ka gen konsensis nan sa. Nan afè amelyore e pri ak kalite pwodui petwolye k ap antre nan yon peyi pa ka gen konsensis ladan l. Nan konstwi wout nan yon peyi pa ka gen konsensis. Sa vle di si m jwenn yon kote kote m ka pase pi bon mache, bon mwen menm jodi a kòm prezidan pou volim pwoblèm wout peyi a genyen, si m te ka jwenn yon konpayi ki te ka di m l ap vin konstwi tout wout yo pou nou gratis se sa k ta pi bon pou nou. Paske nivo sitiyasyon ekonomik peyi a parapò a sa m wè ke nou gen nan men nou kòm pwoblèm, sa vle di se pou m di w kòman sa yo pa gen konsensis sou yo. Se de refòm ki ekstrèmeman difisil, men konsta ke m fè, Se sou konn antre konsensis politik ke m ap chèche a e konsensis nan nivo sa yo, yo lye, men m pa t janm wè l. Ebyen, donk sa vle di ke tibilans politik yo, yo lye avèk refòm yo? Sur. Yo se tankou se mare sa yo ye. Men jodi an fò m di ke popilasyon an plizoumwen kòmanse petèt wè oubyen konprann de rezilta ke sèten refòm kòmanse ap bay. Paske refòm nan pa bliye se tankou se yon jaden ke w ap fè. Lè w plante a se pa jou sa ou rekòlte. E pafwa tou, si solèy pete, peze, ou ka rive pèdi jaden ke ou fè a, sa vle di ou te gen dwa, m te gen dwa antre nan ribrik refòm sa m antre a, epi pouvwa a tonbe. Men se son kouraj pou genyen pou di men se la pou ale, men se pou sa nou kenbe paske nou konnen ke se klè, se la. Prezidan Repiblik la Ekselans Jovenel Moïse remèt yon lo materyèl lou bay responsab TPTC yo madi 17 desanm 2019 la. Distribisyon materyèl sa yo rantre nan kad jefò chèf leta ap fè pou kontinye ekipe epi ranfòse direksyon depatmantal TPTC yo nan tout peyi a. Lè m te pran desizyon pou m ekipe peyi a, m pa t pran desizyon pou m te mete ekipman pou fè wout lakay pa m. M te pran desizyon pou te fè wout lakay pa w. Epoutan, epoutan, lè m rive pou m jwenn livrezon rès ekipman sa yo, gon sèl bagay ki leve nan peyi a. Gen moun ki rele l peyi lòk. Chak moun ba l on non. Pèp la m ta renmen nou gade gwosè ti rès la. Non, sa se ti rès la, ti rès ekipman yo. Ti rès la. Wè gwosè li. Men ti rès ki t ap voye prezidan ale a, men ni, men ti rès la. Men nou goumen. Nou fè rezistans. Nou ret kanpe. Van vante. Dife pase. Nou la. Paske nou te konnen ti rès la se pou ou l t ap ye. Pami materyèl sa yo, nou ka site izin alsfat, izin agrega, izin beton, ki pral jwenn plizyè depatman nan peyi a, tankou Grandans, Sant ak Latibonit. Pèl ekskavatris ki pral tounen pèl anfibi pou antre nan flèv Latibonit, yon mannyè pou anpeche dlo al anvayi moun nan zòn Lagranj. San nou pap bliye, machin pou fasilite deplasman direktè depatmantal TPTC yo. N ap pwofite di moun Site Solèy, moun Solino, se yon sèl Ayiti a k gen. N ap fè prete ekipman sa yo pou n al fè yon mwa avèk yo nan Site Solèy ak Solino pou nou kire ravin Senjòj avèk lòt ravin ki gen yo anvan nou voye yo nan Latibonit. Paske se yon sèl peyi a. Se yon sèl pèp la. E se pou sa m toujou di nou, tèt ansanm nan, viv ansanm nan, cette histoire de moun k ap montre nou kraze brize, pa gen okenn kote ke sa ka mennen nou. Se lè tout Ayisyen rive met tèt yo ansanm pou n rive mete peyi a stab, pou n ale sou wout chanjman an. Se lè sa a, wout sa a, wout ki pou pèmèt gen bagay dirab ki fèt nan peyi a. Prezidan Jovenel Moïse detèmine malgre tout difikilte, l ap kontinye travay pou pèmèt lajan pèp la kontinye fè travay pèp la, paske ti rès la se pou pèp la.